Yo, free frap ou patnè m menn, sa k gen la? Ah menn, bagay yo pa bon menm. Kijan bagay yo pa bon an menn? Jodi a menn nan lari a menn, ou konnen kote nan lari a, gen de ti gele k bare m menn, yo panse yo te ka fouye m. Sa k pase? Ah bon se nèg yo monchè. Ah bon se yo monchè, youn kòte m. Li rale m vini pouse m yon gagann. Li vini sou mwen m poste m. Epi sa poko pase w frè m. Sa k pase? Yo! Li konn ti gele k kenbe m konsa bap frè m li pran m bò kòlèt konsa, po epi gade m konsa li. Ou pa konn ti kay mwen an? Wi. Nèg kraze m, jodi a m pran kisa m bay pètèl. Bèk la vle rache. Ou konnen papa m te konn ti machin menn. Granmoun nan pa konn konti e konti. E sa k pase? Se sa m pa renmen avè l la menn. Granmoun nan vire vole, vire vole, vire vole, vire vole, vole, li fè kout gidon konsa. Manti. Bon, li pa konn konti. Wè? A mwen pran ginen, li bay gaz, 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 li bay gaz. Gade nan pale a, se kay. Sa poko anyen, sa poko anyen. Oh! Sa w konnen k pase? Sa k pase? Li kontinye ki met yon chapo. Epi y ap montre m kijan papa l fè yon bagay. Pandan y ap montre m kouman papa l fè yon bagay la, pa konsa epi gade. Ou pa konn, e pa sou kont m te la, m te wè. Wi. Wè lè papa l pran ta konsa. Li pa t fè anyen frè m. Li pa t fè anyen.